Un auteur bien connu l'a déjà si bien dit. Si tu ne te bats pas pour ce que tu veux, ne pleure pas pour ce que tu as perdu. Kè w ka toujou brize. Yo ka pa konn valè w, jiskaske yo fòse w kwè lanmou pa fèt pou ou. Foutèz! Pa janm fèmen pòt kè w ak lanmou. Malgre les mésaventures, malgre les amertumes, paske ou pa konn kilè vrè lanmou an ap frape pòt kè w. Amour perdu, intrigue, passion, douleur et regret. M s on moun ki trè sansib, m s on moun ki trè nayif, m s on moun ki ranpli ak lanmou. Mwen toujou damou fi, mwen toujou livre m fi, men mwen toujou desi. Yo jwe avèk bonte mwen, yo jwe ak santiman mwen pou yo fè mwen soufri. M jis bezwen moun ki pou renmen mwen, ki ka viv avèk mwen. Yo, di m non menn, kòman relasyon la ap dewoule menn? Monchè, vin ou wè m vin la menn, se yon gran nouvèl m vin ba w frè, yon gran nouvèl. E m byen kontan w resevwa m ak yon ti diven bagay sa yo, ou fè m ap selebre l. Anben, byen frape manzè yè swa? Ki frape sa frè m? Anben, sa Jodi a la se yon gran jou l ye pou mwen frè. Jodi a la, m pral mande mennaj mwen fiyansay. Rete! Yo, sa w di m la? Ebyen, sa w te vle m fè? Sa w te vle m fè? Yo fanmi, ou pa pridan menm non menn. Ah monchè ou boule fich mwen monchè. On match m fin kwè ladanl, m parye menn, epi ou menm ou kòm bay fè fich la mwen. Yo m ka Ak gen la zantray. Yo, voye m ale, voye m ale. Kapòt, kapòt, Depi ou jwe ou toujou genyen. Ah voye moun nan ale monchè. Talè, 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 m ap rele w, m ap rele w. Kòman sa? Kapòt, kapòt. Kòman kapòt la? Ou te ban m kenbe kapòt pou ou? Zanmi, m gon match m pral jwe la baz. Yo! Chanpyon! Ou pral jwe match epi se mwen ou vin tcheke menn. Ah MK monchè, e blòd mwen ye. Kounya nan kabanya ou gentan mennen fanm nan la? Yo, fanm nan gentan ap tann mwen. Ki bagay kabanya wap pale la? Mwen m pa konnen, ou annik pull up sou mwen wap di m kapòt, kapòt. Se kòmsi on kapòt, on pye kapòt ou te ban m kenbe pou ou wi. E pa ou k toujou jere m menn. Zanmi e kay fanm nan m prale baz. Kay fanm nan ou prale? Klè. Ou genlè bliye nan ki peyi ou ye la frè. Baz, m pa menm gen kòb menm m pral nan depanse kòb al nan kabanya. Ou fou menn. Kay fanm nan m prale la. Ou serye menn? Fèk gen 6 mwa avèk yon fi pou di m ke w mande l fiyansay? San ke w pa konn fi an byen, ou serye bro? Bro, lè w di m fèk gen 6 mwa ansanm avè l la menn, yow, ou pa remake deyò a pa gen anyen frè? Deyò a pa gen anyen non menn. Deyò a pa gen anyen se vre men sak di w fanm ki nan men w lan bon? Baz, ou ka kite m antre tèt mwen frè m. E ou wè fwa sa, moun sa, Sa se moun pa m nan frè m. Sa se moun pa w la? Se sa w kwè? Antoulèka fanmi, kòm se zanmi m ou ye m pa ka deside pou vi w. M ta swete ke w pa kriye tande. M ta swete fanm ki nan men w lan pa fè w kriye menm jan a lòt yo. Yo sa w gen la menn? Lage kòlèt mwen non bro, e pale m ap pale ansanm avè w wi man. Lè w ap di m kòman w ap di m konsa w ta swete m pa nan kriye ankò a? Yo, ou ka lage kòlèt mwen fanmi? M vin la m vin esplike w yon bagay menn. Èske w ka lage kòlèt mwen fanmi? Konsèy kounya w soti pou pase m nan tenten menn. W ap vin di m swete m pa nan kriye ankò. Sa m di w la e pa konsèy li ye bro. Lage kòlèt mwen non man. Yo, fò w pa fè m kaka sa tande frè m. Depi w bon zanmi w genlè pa zanmi vre non rapha. Fanmi lage kòlèt mwen menn. Kounya m ap pale ansanm avè w. Mete tenb w la menn. Ou serye Jay? Mèt tande menn. Ka men se pa tèt ti jèn yo fin pati nèt men depi nèg yo panse de yon fi menn yo just Yow! Kòm se bwè m tap bwè papa banm kontinye bwè menn. Je vis ma vie, je bois mon grog et je m'en fous de mon cadavre. Yo baz, Leo Messi m gentan ap kwit la frè, e kapòt la sèlman m manke baz. Ou konn sak fè map jere w? E paske m toujou di w vyann nan vyann nan pa bon. Men omwen w tande m, ou pull up sou mwen ou mande m kapòt la. Sèlman frè m, ou wè kèk flay ou pral fè. Anyen w pap regle. Bonjou prèl ou pral di. M ba w 2. Paske w di m Leo Messi m ba w 2. Sa se premye a wonn, sa se dezyèm a wonn. Bat pou, bat pou, Zanmi. Bat pou fanm nan pa gen lòt nèg ki vin pull up sou ou. Pa lòt nèg sa, wè m ap site non 12 fwa zanmi. Yo, respè wi baz. Enben ok. Mwen rele ti vakabon. Li fè m boule fich mwen. Rantre! Bonsoir bestie. Bonsoir, m anfòm. M anfòm. Sèm, sa w konnen k pase la sèm, se yon zen m vin ba w la. Ki zen sa? Ou pa pran nouvèl Jay? Sa m ye? Restavèk Jay m ye, m ap veye l tout kote l fè? Ah non pitit kite sa, m just bezwen di w yon bagay, se jodi a misye te sipoze fiyanse avèk mennaj li pou l fè l sipriz lan. Donk pitit m pa ka pa al pete chanpay sè m. Pa di m ou menm a Jay nou. Sa k pase? Sa w genyen? Sa di pa ka nonm mwen? M pa ta ka genyen l? Non, e pou di m si Jay pa ta ka nonm mwen. Jan m w ap fè a la, e kòmsi pa di m. Li, yes, li ka nonm mwen. Sa pase. Bon, erezman ou di li ka, sa vle di m konnen ke li pa sa, ok? Sa va. Atitid ou a pa sipoze la ditou, bestie. Li kapab nèg mwen. Sa k pase? Ok, dezole. Ok, sa pa enposib tou. Dezole, dezole. Franchman. Seryezman? Exactement. Ah mwen ti wap fè. Ah sèm jou ou tande al te ka nonm mwen. Sa pase. Bon wi oubyen di ou li te ka. So enben sa wap ensinye. Ok erezman m pa ensinye anyen. Erezman l pa. So. Oh oh Tu es resté dans ton téléphone. A yon moun m ap pale la pitit. Oh oh M kontan wè w ma chérie. M kontan wè w plis wi. Mezanmi, e pa de bèl fi a pa bèl non. Ah, m pa okipe w tande pitit. M te tèlman anvi wè w, m oblije fè w sipriz la. E sa, m renmen sa anpil wi, sa fè cho o kè. Laisse te dire, m gen pou m al Ayiti wi semèn sa. Ayiti? Sa w pral chèche? Ah, m anvi wè grann mwen, ou konnen pitit, moun nan ap antre nan laj, ou konnen, jan sitiyasyon peyi a ye a, li toujou ap di konsa l anvi wè m, li anvi wè m. Ah, Emma, E pa grann ou anvi wè, berejèn ou pral chèche. Ah oh, tout n'est question de sexe avec toi? Se sa l ye. Ah non chérie, ah lè sa ou pa nan tèt mwen pou le moman la. Ah. Yon sèl bagay m ap panse la, m ap panse avèk fanmi m epitou sitiyasyon peyi a strese m anpil de jou an jou. Ok Emma, laisse tomber. Ou pa di m non, dat ou isi a, sa vle di ou pa fè yon ti renmen menm? M pa gen tan pou bagay sa yo non pitit. Ah Emma, ou bèl timoun chak jou nan lari, ou pa janm jwenn yon moun menm? Se pa ke m pa jwenn moun, so kè m poko pare, lè fini m pa gen tan etid mwen, ou konnen aktivite ke m ap regle, tout bagay sa yo. Ki bagay kè w poko pare sa? Ah pitit, kounya la m pral pran yon vagabon m vin rantre l nan vi m la, yon sèl bagay li pral panse, sèks maten midi e swa epi yo pa fè anyen pou vi yo etc. Sa w vle m fè? Ebyen sa enpòtan tou, fò w chèche yon moun met sik sou bonbon. Antouka pitit, fò m al fè zen sa, fò m pa ka rate l pitit. Yow, sa bay moun enterese w konsa? Non, se pa sa, men Jay se zanmi m cheri. I know, men. Fiyansaj li dwe enterese m. Sa k pase, wouch. Besti, fò m al nan zen sa. Sa w vin deranje m pou yon zen konsa? Sa s on zen daprè ou? Se sa zen an ye cheri, se fiyansaj la ki nan tèt mwen, se zen sa m vin ba ou. Bagay moun pa sipoze enterese w konsa. Anyway, m pa konnen men, m pa konnen, kè m cho nan zen an pitit. Yow, ou toujou bezwen konn tout zen? Nèg la, m just bezwen konnen se zanmi m, m just ta renmen konn zen bagay la sa k Non, ou gon yon lòt je ki pa zanmi wi. Sa w wè m ba ou a se sa. Sa vle di sèl zen an ou pa pot kòb pou mwen? Se zen an sa. Non, se m pa gen kòb pitit. Ti cheve a bèl wi. Pa janm gen kòb mèsi. Pa mwen, pa mwen. Mèsi, mèsi bokou. W ap jere wi besti. Si m ap jere, m ap konnen. Chak jou menn, gon lapli, solèy la pa leve menm non mesye. Ala pou ap bay nèg la konsèy, pou nèg la wè se kòlè tou pou l pran. Epi aprè l ap di pa gen zanmi. M pap janm gen zanmi vre mwen menm, se ti fanm mwen deyò m ap frape, li menm se dèyè fiyansay li ye. Kè l fèk kare bize. Alo. O vye kouzen, vye kouzen. Nèg anfòm wi maestro. A monchè, ba yo, ba yo, ba yo fon ti jan, fon ti jan pa yès pou mwen kounya non. E pa tankou pwoblèm non t genyen. Men son frè, yon zanmi, yon boul grenn menn so fò ke m jere misye. M pap ka rantre Ayiti non menn e jedi ou te konnen ke m tap rantre a m pap ka rantre, m oblije rekile dat la pase ti frè Dani an menn Misye pral, misye fè demand fiyansay, misye di fò ke m la ansanm avè l. Non, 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 non. E pa fout e kounye an non papa, se yon lòt fanm wi menn. Dat fanm sa brize kè misye l ale. Monchè, ou wè reyalite a tou. Nèg sa yo fèk kare brize kè l. Depi l jwenn fanm li damou. Wi, sa l fèk jwenn li 6 mwa li ansanm avè l li gentan fè demand. Monchè, m te nan yon ti pale, m te nan yon ti pale avèk misye, m bay misye konsèy, m di misye m ta swete ke l pa kriye ankò. Paske ou fèk sot, ou fèk sot nan yon fi, ou gentan ranplase l epi ou gentan ap damou, ou gentan ap mande fiyansay. Bon m di w non pitit. Di m non. Kè m pa anpè ditou non. Bagay migrasyon sa ooh strès chak jou. Bon e m konnen w legal. Menm lè sa pitit, a chak fwa ke m wè yo pran yon moun, yon ayisyen parèy mwen, sa vrèman ban m pwoblèm pitit. Ah pitit ou ka kite sa pou yon lòt moun e pa ou menm. Non, men chak tan yo pran yon grenn moun, moun sa menm li reprezante tout ayisyen k ap viv nan peyi sa. Ah, m ka konprann vre ma chérie. Sèl si w pa ta ayisyen pou sa pa ta afekte w. Men pa rezon pou n ap kite sa strese nou twòp. Yeah, I got a story to tell. I know they want me to fail. If they throw me into a cell, I know wifey, she paying the bill. 'Cause I can't afford to be quiet. My city is dying and children are crying. Ki kaka sa? M s on moun ki trè sansib, m s on moun ki trè nayif, m s on moun ki ranpli ak lanmou. Mwen toujou damou vit, mwen toujou livre m vit, men mwen toujou desi. Yo jwe avèk mwen.